Lespri mwen pa t sen ditou. Lespri m te nan soufrans chak jou. Mwen pa t konnen kisa k rele lanmou. Chak jou m ap imajine, èske pou mwen lanmou pa t janm egziste? Se depi lè mwen fin kwaze w nan vi m, ou konble tout espas vid. Fò w panse pou m retounen avè m, paske ou konnen tan de fwa gen plis dim. Di m ap gen plis travay sou kont mwen. E dayè mwen kòmanse ap byen jere m, paske depi lè ou fè m kado machin sa a, m santi, kòm di w, ou se big boss ou ye. M gentan pale a yon lòt ti kouzen m la wi. Ou pale a misye? M gen yon kouzen m, kouzen m, moun pa m. Ya, ya. E kot mafya, kot mafya, kot mafya menm? Kot mafya menm? Oh! Kot mafya pou li se bay yo menm. Mwen pa konnen de bay sa yo non frè. Tande, ban m bay misye yon kòl menm. Bay misye yon bri, bay misye yon bri frè. Ban m bay misye yon kòl. Bay misye yon bri. Li te gen pou l te pale avè m, li vin pa tande l. Wè la m san pitye, m san pitye. M san pitye, dayè m deja avre m frè, m deja avre m, so m pa nwi menm. Ya men. M pral rele misye, m konn sa k Pa nwi. Pa piti wi. Vin pale twò fò tou wi. Poze, ban m rele piti a. Pa piti wi. Misye konn de bay sa yo byen frè, mafya sa bon, li konn bay sa yo frè, li konn di yo. A di frè l ap eseye l pou ou. Men misye te sipoze rive la deja wi. Li pa pran apèl la non. Li pa pran apèl la. Se pa pikòp men. E kot piti sa ye? Damn. Piti a sipoze pran sanksyon menm. Se pa pikòp men. Waw. Se pa pikòp men. Talè m pral fè yon lòt bagay. Sa k ap pase nan anndan an la menm? Ah monchè, pa gen mouvman menm, m pa konprann, m pa konprann jan biznis lan fèt menm, m pa konprann menm, paske nèg bezwen lajan, nèg bezwen fonksyone, nèg pa gen kòb pou fonksyone, m pa konprann, e tandiske m okouran ke gon dil ki tonbe. Ou si sa? Fò nèg fonksyone. Ou mennen ankèt sou sa? Wi, m mennen ankèt sou sa, gon dil ki fenk tonbe la. Junior, m ap di w sa sensèman, wè lè m voye w al ranpli yon misyon, fò w sevè ladan l, fò misyon an bon. Ou konprann sa m di w la wi? Paske nou an nesesite, e nèg yo ap byen pase, fò n byen pase. Sa k gen la menm? Ou nèg nan baz menm. Sa gen la piti? Poze mesye. Se mafya nou mesye, zam nan men nou mesye. Men se sou biznis an nou kanpe, nou pa kanpe sou anyen. Men mesye, nou konnen mwen menm, se brase m ap brase la ye. Kote dlo a koule se la, kote dlo a koule pi fre ye la m ap ye mesye. M t ap travay avè yon bòs la mesye, bòs la mwen pran yon valiz kokayin nan men l la mesye. Men lè m gade m wè se cheve grenn menm jan avè m nou ye. M pa ka nan baz bòs, m pa ka nan baz bòs, m pa ka nan baz bòs la. M pa ka nan baz bòs la paske cheve bòs la siwo, mwen menm cheve grenn parèy mwen pou m chèche yo pou m fè kolonn. Men sa m ap di w la wi. Men se yon plan menm mwen pou nou menm la paske mwen menm m t ap travay bòs la, bòs la poko ban m zam. Sa vle di nou moute yon plan la menm mwen fou moun te ka fè. Si se nou menm cheve grenn ki vini, ki valiz kokayin sa mesye n ap pase. Atis, atis, wè nou menm, nou ranpli anpil misyon deja. Wè nenpòt tankou demonstrasyon ki gen nan nenpòt zòn nan se nou yo kontakte. Depi yo pa kontakte nou pa gen anyen k cho. Wè afè sa k rele zam lan nenpòt manch ou bezwen w ap jwenn li la a. Mwen menm mesye, mwen menm mesye m pase anpil mati mesye. Pou bòs la, mwen menm lè m al travay a bòs la mesye, bòs la pa jere m byen non mesye. Junior. Piti ou pale twòp la piti. Kisa w vle fè? Misye gen pwoblèm sa. Mesye, Misye gen pwoblèm. Junior. Si se nou menm cheve grenn nan ki pran dil la mesye, n ap byen pase, n ap sòti nan mizè nou ye a. Bòs la gen cheve, bòs la gen siwo deja. Piti ban m di w, wè nou pral ba w zam pou w fonksyone ansanm avè nou. Men sèlman depi w trèt nou, paske nou pa nan fè kaka ak nèg. Depi w trèt nou, ou sipoze peye sa. Ou bezwen zam? Men zam mesye, paske fòk mwen menm, tèt sa m gen nan tèt mwen se vòlè dil kokayinn sa mesye. Gade, nenpòt sa, gade, tande, tande, nenpòt sa w pare prale. Pa cho mesye, bon m deja mache. Pa Mesye, M te konn mete m deja, mesye. Men si te pi long, mesye, ta pi bon pou mwen, mesye. Gade misye, ba misye. Sèlman piti yo ba w zam, w ap fè kaka. Men mesye, e de djòl sa genyen? E de djòl li ye? Mesye. Wè valiz kokayin sa, mesye. Gade misye, mesye. Nan baz cheve grenn nan pou valiz kokayin sa vin separe. Ey, gade piti, ou konn sa k pase, wè. Ah wè, misye gen de pafwa, men misye, wè, misye, misye lach anpil, men. Gen de pafwa, wè, yo, yo, wè, misye ap travay, men. Gen de pafwa, men. Toujou sou sa, men. Cheve grenn menm jan avè m ou ye. M pa ka nan tray cheve grenn parèy mwen. Misye ap travay, bòs la gentan nan liks li deja. Pa nan kaka non, men. Wè afè lajan, bòs. Piti je, tout bagay byen, papa. Wè afè lajan, m pa nan kaka ladan. Mesye, m lage, mesye. Wè la? Wè li? M pito fè san sot nan wòch pou m vin avè valiz kokayin sa pou nou, mesye. M ta swete ke. Bòs la. Di m non. Mwen se pa jwe misye ap jwe menm. M pa ka konprann, paske m rele misye deja m pa jwenn li menm. E m ap depanse kòb menn. M pa vle fè dil la nèg ki pa serye menm. Nèg la vin tès, wè l gentan di w l ap chaje yon kantite kòb. Li fèk vin sòti sou nou. Se sa menm. E m toujou gen kòb prè. M toujou gen kòb prè. Bon, m eseye rele misye ankò m konnen. Paske m rele. W ap ba misye pri. Bon, m eseye m jwenn li ankò, m eseye m jwenn li ankò. Sa ou pa jwenn misye, frè. Paske se kò ap tonbe, men. Kò ap tonbe. Bèl, wi, kote w prale, bèl konsa. W ap fè ranse, men. W ap fè kaka, men. Se mwen, mesye, se mwen ki mèt koze. Yo, ou manke pran bal wi, frè. Gade kaka, mesye. Pa de rele bòs la rele w non, frè. Non, ou konnen, men, m te gen randevou ak nèg yo. W ap fè kaka, w gen randevou, w ap fè kaka, men sa di la, men. Di m non, esplike m. Ah, nèg yo ap vini la, men. Sa, tout bagay gentan oke, m te gentan fin pale w bagay sa. Men m ap rele w, m pa jwenn ou, men. M ap rele w, m pa jwenn ou. Non, monchè, se yon kou sezi m t ap ban nou. Non, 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 ou pa ka rele m monchè, ou pa ka rele m monchè, fòk ou gen respè pou bòs ou, men. Wè, m kite machin mwen lòt bò a, m la lontan, men. Machin mwen deyò. Machin nan k deyò a la pou ou? Epi l kòm m ap depanse, men. Bon, ou konnen machin mwen an, monchè. Talè, ban m di w. Konbyen bagay la? Di m non. Bòs la di bagay la byen bèl. Chè. W ap eseye bagay la? Non, m pa mafya eseye non. Konn bagay la byen. Ban m wè, ban m wè sa k tonbe. Non, non, èske w konn bagay la? Gade pil zam nan achte, gade tout bagay. Men ban m sèvis byen menn. Lè m ap rele w m sipoze jwenn ou. Non, bòs la, ou konnen mwen m ap ba w sèvis. M ap ba w sèvis la tou. Mwen, lè lè an m rive, m pa touche, mwen m ap lage bal. Mafya, mafya, si se pou kòb ou pa bezwen pè non frè. Ou pa bezwen frè, ou pa bezwen pè frè. Paske ou ban m di w, wè bòs la, mwen avantaj m ap fè pou li. Bòs la chaje kòb. Dayè li konnen mwen, m pa pè fè mò. Men ban m di w, ou gen machin, ou pa manke anyen. E tout sa ou manke m ap ba ou l. Ban mwen sa k tonbe, ban mwen sa k tonbe. W ap eseye l papa? Pa mafya eseye l. Yo, e pa sofe pou ye? Non, mèt ban m. Talè, talè. Sa w gen cho konsa mafya? E piti a te rele m nan telefòn, li gen pou l vin tcheke m la. An pa gen pwoblèm non, sa. A kilè misye ap vini? Ebyen, ann tann. Ok. Mwen m ap tann li wi. E m gen pou m sòti, m gen pou m deplase. Fòk li pa ta mize. E pa kòb misye ap vin tcheke nan men w? Bon, bon, ou konnen l di l ap tcheke m. Men ou pa ka bay nèg la kòb konsa. Non, m te gen sa pou m te di w bòs la. Fò w pa tèlman gate kòb ou konsa menn san sans. Ilèvre ke ou gen ti monnen, ou gen ti monnen nan pòch ou, ou gen ti kòb a Non, e pa gen ti monnen, m gen kòb. Ou gen kòb bòs la, ok, ou gen kòb, men sa pa vle di lefètke ou gen kòb ou konprann ou ka di gaspiye kòb ou nenpòt fason menn. Oh! Men chèf! Sa k gen la mafya? Bòs mwen! Dat m ap tann ou la. Ah, bezwen mete m deyò la wi bòs la. Di m non. Bon, m te tcheke w deja, ou te di m tcheke w lòt semèn, m oblije vini. Ok, ret tann mwen la, ret tann mwen la, m ap vini, m pral fè yon bezwen, ret tann mwen la. Ah, pa gen pwoblèm non bòs la. M al fè yon bezwen. Bòs la. Pa gen pwoblèm bòs la. Kenbe valiz mwen. Ya mafya, bòs la di pou tap vini men m panse ou pa tap vini vre. Ah bon ou konnen se frè nou ye, bòs la te banm randevou m pat ka pa vini frè pam. Paske bagay yo pa bon pou mwen menn. Ya misye te di sa, misye di ou tap tcheke l men m pa t konfime. Bon ou konnen bòs la, bòs la. Misye ap vini, misye nèg serye, lè li di lap vini, lap vini. Bon, yo fòm, bon gon ledi m pral di la, toujou la m pral. Ah pa gen pwoblèm. ma chérie. Comment est mon amour? Ya. Bon, m byen lwen avèk bòs la la, men m pa konn a kilè m ap fè aparisyon la. La vizit. Ya, man, pa pwoblèm Soso, fò m di w paske avèk bòs la m ye, m ap fè aparisyon, ok, m ap deplase m ap rele w. Dakò, bizou chouchou. Mwa. Dakò cheri, ok. Shit! Ki bò mafya fè la mesye? Wouyy! Waw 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 motherfucker a blom wi mesye shit shit mafya blom mesye. Shit shit apa strope vre m panse misye bon nèg wi menn. Waw sa m pral di bòs la la mesye. Waw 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 waw. Yo! Yo! Shit ki bò mafya! Shit mafya blom wi menn. Shit motherfucker a menn. Shit shit èske bòs la pap kanpe m yon fwa mesye. Shit man. Shit man motherfucking shit. Wow. Pale anpil bagay ap tire pakèt pil kat sa k genyen menn sa k genyen sa kap fèt m pako konprann sa gen ti blan di m non sa k genyen papa m tande pil kat sa yo la sa k genyen Bòs la bòs la bòs la m santi m alemi la menn. Pale avè m gen bagay m poko wè. Motherfucker ap blom wi menn. Kiyès sa? Motherfucker a bay grapyèl ki te kite la menn avè m nan menn. Kòman sa se pase zanmi? Yo, m konnen, m konnen, m konnen misye son bon moun li ye menn, apa sou brother, so, m ba misye kenbe valiz la menn rapid, misye demake l, m tap jis yon moun ki rele m. E m pote apèn tou map di moun nan m pap ka gentan pale avè l, lè m vire m ba, misye disparèt menn, m pa, m e se son dyab misye menn. Ou konnen valiz mwen pap ka pèdi. Ou kwè se pa aranjman w avèk misye menn, m pa ka konprann menn. Bòs la, bòs la, bòs la tande. Bòs la, m pa konn nèg la ni an pent ni an penti non bòs la. Imajine w bòs la. Men m fè w konfyans lontan men, m pa ka konprann sa k ap pase men. M pa t ap janm trayi w bòs la. Ou pa manke kòb, ou pa manke anyen. Non, m pa, bòs la. M pa bezwen sèmante devan w bòs la. M pa konn nèg la ni an pent ni an penti bòs la. O jis pou m ta pa fè konplo avè l. Zanmi sèman w pa touye moun non. Bòs la m. Paske w se yon nèg m fè konfyans anpil. Ya bòs la. Ban m rele piti m genyen an pou m mete l sou dosye a. Pa pwoblèm, mèt rele misye, si misye ka ede nou, misye ap ban nou ba kòb bòs la pase. Li pa si ka ede nou. Valiz mwen pa ka pèdi. Non bòs la, m santi se sèl san m pa kriye bòs la. Non, pa enkyete w, m ap poze. Ok bòs la. Alo. Zanmi pa m sa k ap fèt? Monchè m gen pwoblèm la, gen pwoblèm. Baz la genyen pwoblèm. Donk, gen gwo aksyon ki poze. Se ou menm m bezwen la m mete w sou dosye a wi. Yo. Ebyen m pa konn sa pou m fè la nan ka sa la non, e sa ou di la menm. E bòs la. Sa k gen la, gen la, gen la. Ah, dezòd ki fèt nan baz la wi. Sa k gen la mafya? Ou konn piti ki te tcheke m nan? Sa k te di m li bezwen bwàs la? Yo, m fè yon vire m al fè yon bezwen la, m kite valiz la nan men ti blan, m tande mafya nèg ki blo nou. Men m konnen di l mwen pa konn pèdi. Sa vle di misye ala kè. Ah monchè, ou pa bezwen pè, m ap jwenn misye. Di l la pa ka pèdi. Ou konnen misye? M di nou sa menn, misye son trèt li ye, nan lòt baz la genlè, misye genlè nan plizyè baz. Misye gen kontra ak baz nou an, kounya la, li vin fè dil la avè nou pou l al pote ale. Misye son trèt li ye mesye. Emil pran bal deja wi zanmi. M pat konnen menn, m pat konnen menn. So m wè misye, ou konnen m panse li bon sa rekonèt li fè byen menn, m just fè misye konfyans menn. Di l nou pa ka pèdi zanmi an misye deja pran bal, di l nou pa ka pèdi. Di l mwen pap pèdi. Banm lage nan bondal, nou pa konn ko l fè? Bon bann kibòd piti a. Banm yon ide ou menm ki te la, banm yon ide non. Bann kibòd fè, sof ke lè m gade m Sa w tande a menn. Son dyab misye bòs la. Sa w tande a m bliye zam mwen atè a menn. Ou gen zam, ou gen zam. Sa pa ka fè anyen pou piti a monchè. Yo, kòm ou gen youn nan pye w menn, prete m sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non, pran sa pito. Bon, ban m sa pito, bòs la. Sa. Bon bagay wi, bon bagay wi. Ou di depi m jwenn misye fè mò. Ban m ba l. M ap pote l ba w. Lè m pote l ba w apre w a di m sa m ap fè avè l. Non, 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 m pa bezwen wè l. Ban m ba l. Ban w ba l. Ban m ba l. Pa gen pwoblèm. Pran dil la banm bal. Ya ya ebyen pa gen pwoblèm. Map tann sa. M ap fè nan wout sa menn. Jèt pouri menn. Map tann ou. Yo ret tann mwen la, m ap fè nan wout sa. Misye ka. Yo m kwè nan ou wi frè. Ya ya ou konnen sa k mwen. Ok frè. Shit, man. Shit, misye pran valiz bòs la, man. Depi m wè misye, m ap tou fè kadav yon fwa. Shit, man. Ah! E pa piti a k ap vini la? Ahan! Ahan! Prete m sa, prete m sa! Lage l! Valiz la atè. Ahan! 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 Kijan w vle mouri? Di m non, e valiz sa? Sa l ap fè nan men w? E valiz sa, sa l ap fè nan men w? Ou pa pale? W ap chache kouri? Bann ti vòlè. Bòs la mete w nan baz. Ou konprann se yon afè w ye. Kenbe sa nan men w. Gyèt manman w. N ap fout mouri grenn pa grenn. M ap fout ou youn nan vant. Gyèt manman w. Ban mwen ti bòz la la, tout bagay la. Li gade manch, fò di e nan gè li konnen li ta prale. Ret la pou kò w, gyèt manman w.